travay fò, nèg ap travay. Mwen renmen w konsa wi. Wi, ou byen abiye, ou gen frechè menm. Ou konnen, mwen ap travay. Men ou di ou renmen m. Anpil. Epi sa, bèl menm. Cheri, ma cheri, m lèd men nan ti. Ou renmen m? Si, m renmen w. Ok. Fè m kado l? Bon, jis m pa gen pwoblèm, men yon fanm ke m renmen, m pa gade yon bagay ke ou renmen ki m pa ba ou l. Men depi w renmen m, menm chèn nan bit ou te ka ban mwen. Si. Men mwen. Ah bon, se ok. Bagay yo bèl wi menn. Ah bon, konn bagay yo bèl, ou konnen se, konnen m t ap travay. Wè si banm telefòn nan m ap ba w tout bò. Bon m ba ou l, jis ke m pa konnen si w ap vin tou pase nan zòn nan ankò. Bon m tenis sak nan pye w la. Jis m pa ba w tenis lan, se tenis sa m konnen anpil, m pa ka Men ou ka ban mwen, ou ka fè m kado tenis lan pito. Kòmsi mwen pral leve atè. Non, sa pa fè anyen. Ban mwen chans paske m pa gen tenis. Pran espwa. Al ban m tenis la, m ap tiye w. M ap tiye w. M ap tiye w. Ou pa ka tiye m cheri. Avanse. Ou pa ka tiye m cheri. M ap tiye w. Sa k fè kaka? Ban telefòn nan men monchè, m pran epi nan men m di ban mwen l pa vle ban mwen l. Hein? Bèl telefòn sa mwen toujou pase lari a. Oh! Se patnè pa m ou ye, ou di m maten ou manke tonbe, si w te tonbe sa t ap fè mal anpil. Men malerèzman li rale zam sou mwen frè m. Men anyen pa gentan rive w bay. Li pran sa k sou mwen men li ban m lavi, e sa k pi enpòtan. Tout sa k sou ou nèt ou di wi. Wi. Gade fò. Wi, e sa m te di w la, sa pa t ap janm rive w. Ou pou wè si te mwen ki t ale, ki t al kot ti fanm nan, m t al koze ansanm avè l, bagay sa pa t ap janm rive. Men m konnen ke. Ou pa gen dwa gen tèt di zanmi. Lè w prale a, m di w ban m ale, ou di non fò w ale. M di w ban m ale, m kite w ale, gad sa k rive. Bondye pi fò, Bondye pi fò. Men Bondye toujou mache avèk pitit li an, epi li pa kite pyès malè rive. Pa enkyete w bòs la, m ap ba w tout sèvis ki genyen nèt, pa enkyete w. Enben ok, enben pa gen pwoblèm. Mwen pwochèn fwa, m ap mete yon grenn ansanm avè w epi pou nou fè lari a epi pou tout bagay tonbe nòmal ou konnen an. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, m ap prale, m ap rive devan la, m pral tcheke pou m wè si m jwenn patnè a epi pou m ka prefere l, pou m ka rele w epi pou l ka vin ansanm avè w epi pou nou ka pran lari a pou tout bagay ka nòmal. Enben dakò, pa gen pwoblèm. M manke pèdi bon zanmi m. Bon zanmi pa m nan men m genyen bagay depi lontan, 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 lontan. Yo G! Sa k genyen? Gade, on ti flannen m pral fè la men ou konnen m pa ka met rad pou granmesi a vle di sa n ap fè, n ap pral avè m oubyen n ap sou wout la ansanm? Anben n ap pran wout la ou konnen ni mwen menm sou wout la m te ye, kisa n ap fè? N ap pran wout la. Anben, m te gen pou m desann an nou moute. N ap moute? An nou moute. Mesye! Gad yon pipit kenbe m mesye! Mesye m la! Non! Non pantalon! Ah! Pipi la papa! Mesye! Wouch! Gad yon pipi! Oh Bondye! Ayy! Mesye! Lapolis toujou pase la! Oh! Bondye papa! Peyi a di! Peyi a di! Anyen pa bon, anyen pa bon, kisa k fè anyen pa bon? Buenos días. La voye 100 la, favor. Voye 100 la, ¿Cómo se llama mi padre? Brian. sa mesye pou mwen pou mwen met makali. Se manje w ap manje, fò w met makali. Bagay sa m pa ka fin konprann li menm. M bezwen ti fanm m pa ka gen fanm. Hein? M ap travay di, m pa ka gen fanm. Tout moun gen fanm, kokobe gen fanm, vye moun gen fanm, mwen m pa ka gen fanm, pou ka m pa ka gen fanm la? M travay di pou sa. Ah, gade yon bèl ti kay. Gade yon bèl ti kay. Oh Bondye fè m gen yon ti kay konsa non. Paske m travay di pou sa. Oh shit. Waw. Dakò. Oh granmèt, fè m gen yon kay konsa non granmèt la. Ay. Ah, lavi a di. Li fè m travay, m pa ka rekòlte. Paske mizè ap pede sekrè, sekrè, m pa ka oh. Granmèt la. Ede. Chet! Gade kouman m chita pou kò m mesye. M pa gen pyès zanmi avè m. Yon sèl zanmi m te genyen se Nickendji, avan ti mennaj mwen se Cassandra. Nickendji lage m, bon Cassandra m pa konn kote l ye. Sa ban m pwoblèm. M santi m pou kò m, m pa ka jwenn yon zanmi. M te jwenn yon ti zanmi t ap pase la. M ta fè yon konvèt avèk. Fanm sa m ka fou wi. Se gad kote lanmou mete m. Shit. M santi m pou kò m kon dlo k ap koule chak jou. Oh. Ti cheri m pale w silvouplè. Waw. Ti cheri m pale w silvouplè. Eskize m wi si m deranje w. M pa konn sa pou m fè, m bezwen ti fanm pou m ka distrè m. Waw! Chet! A Bondye, lè m distrè m non m ap. Ou pa rekonn mwen non. Kote m konnen mesye? M sonje m konnen w avèk ti dam m te renmen ansanm avè l ki rele Cassandra. E pa mwen menm. Ki kote te wè nou menm? Pandan m te wè nou t ap, nou te kanpe yon kote n ap bay ti blag, ap di m ba ti nou. M te gen ti pawòl avè manmzèl, m vin rive konsa m pa wè manmzèl ankò. Avè yon ti zanmi m te gen ki rele Kendji, yo tout vin lage m. Silvouplè, m rete prè w, m konn w avè l. Mwen menm wi. Wi. Ah ok. Se vre. Cassandra kouzin mwen li ye. Kounya m. Kounya m sezi. Cheri gade. M renmen Cassandra sans mezire. Silvouplè kòman w te ka fè pou w te ka fè m twouve Cassandra? M pa ka tann ankò chak jou nan nwit kòm nan dòmi maten chichi. Kòb pa ka ba w pwoblèm cheri. Paske se damou m damou, m renmen sans mezire. Kenbe m. M ba w kòb la sans kontwòl. Cheri gade. Si w te fè sa pou mwen, ou t ap jwenn plis ke sa. Pa gen pwoblèm, m ap ba ou sa nan de lanmou. Talè la, m ap ba ou sa nan de lanmou. Antouka, m p ap rete anpil non. Ban m nimewo telefòn ou. M ap rele w tande. Ok, non pa gen pwoblèm. Enben ok. M ap tann ou cheri. Ok, ya. W ap tann mwen la? Si w te fè sa pi rapid toujou, m t ap santi m pi byen. Ah, ok, m ap vini. Enben dakò. Shit! Si manmzèl. te fè sa pou mwen, mesye, m t ap santi m byen. Mwen ban m lage m. Kounye a m pral pase ti mennaj mwen, m ap pase travay. Konsa w lage m atè? Bon, m pa rekonèt. Pase w, mezanmi. M pa fè w anyen ki mal, cheri. Pase w, pase. M renmen w. Ou pa konn sa m ap di w. Ou pa konn si m pa gen pou m ba w, si m gen pou m di w, poukisa w fè sa? Bon, mwen abiye tou wi, fò di se yon dyab ou anvi ofri m maryaj pou w ka vann mwen nan dyab. Mwen menm ki ofri w maryaj la? Gade yon mawozo mesye. Chak jou mande Cassandra, Cassandra, Cassandra. Lòt pou kòb sou fanm nan. Ti kòb sa. Ya si m pa pase la. Kòb m konn m ap fè sou mawozo sa. Li p ap gen kras k ap wè nan pòch li. Kòm e gason li ye. M ap toujou fè kòb sou li. Men Cassandra, m ap tou, m ap mande, m ap al kot Cassandra. M ap di Cassandra men tèl moun k ap mande pou li. Epi di a, pou mennen bay, pou mennen Cassandra bay mawozo a. Epi Cassandra menm, mwen depi lè m fin, m fin fè l prezante devan ti gason, devan mawozo a, mwen m pa janm wè Cassandra menm. M pa janm wè Cassandra. M wè pase, m wè lè pou m pale avè w. Sa k poze bon nouvèl m pote ba ou. Jezi ap vini cheri ou pa dwe pale oh Bondye pou sa w fè m sa. Ou moun kankou pa ka ba moun levanjil w abiye tou wouj mwen panse son dyab ki parèt devan. E sak fè lavi a moun kritike moun de tout fason yap imilye moun ou pa konn sak nan kèm vrèman li se nan kè l ye depi nan kè l ye. Bon ou tou lèd kounya m pral kanpe nan lari pran pawòl nan menw koulè pantalon k sou ou la m pral pran pawòl nan menw. Ah Pantalon an, se pa sa k te fè m se, an palan de sa, ou konnen mwen renmen. Mwen menm ou renmen? Wi. Kòm nou la fin pran kòb la sou mawozo a. Kòm e mawozo ye, m ap toujou pran kòb sou li. Ya. Mwen lakay mwen, m pa wè sa m ap fè la non. Sitou lè w tou lèd deja w renmen. Se pa lèd la ki enpòtan cheri, se sa k nan tèt mwen an. Kisa m pral fè avè w? Sa w pral fè avè m? Nou pral fè yon vi serye. M ap mande maryaj. Mwen menm w ap mande w anvi al vann mwen nan dyab? Ankò w vann nan dyab la? Si mwen ki renmen avè w, w ap fè bouzen sou mwen. M ap mete w nan dyab, vann ou nan dyab, w ap fè bouzen sou mwen. M pa bezwen w, paske w abiye tou wouj, m pa anvi m pa anvi mango. Ou pa anvi mango? Non. Ebyen, ebyen w twonpe tande. Souvan ou toujou al lakay, kòman w di sa ankò? Tout priz. Tout, tout, se pa konsa yo di? M pa konnen sa yo di nan la kè m pa bezwen. Sa vle di, defwa gade m nan sou la men pa sa ki enpòtan, wè sa m di la? Mwen monchè. Konbyen pou renmen m? Manman cheri, manman ou ta. Ey, papa! Mezanmi mezanmi fanmi fanatik zanmi kachboum yo faz la kòmanse vire tèt chaje tèt anba men Neika li menm Neika kwaze avèk yon moun sou wout li moun nan ap pale avèk li li pouse moun nan li vekse moun nan li pa konn sa moun nan ye e jan map gade a moun sa sanble malfektè nou pa janm konnen kòman sa ka ye kisa moun sa pral fè Neika. Men li Kendji li menm se bon zanmi bon flo yo leve ansanm yo fonksyone ansanm. Pandan ke yo sou wout yo, yo kwaze yon fanm, yo pa konn sa fanm nan ye, tou de renmen fanm nan, Bon Flo pi avan, Bon Flo al koze ak fanm. Nou te wè kijan lè Bon Flo tap koze ak fi a, Nikenson te voye bandi ki fè Bon Flo te kouri, fi a te kouri, kounya se zanmi fi a, Bon Flo ap peye lajan ki pou chache fi a pou li. E jan nap swiv la, zanmi fi a son limena li ye, se kale lap kale tèt Bon Flo, tèt chaje. E jan m wè Nikenji la, Nikenji di fòk li renmen ak fi a. E Bon Flo di fòk li renmen ak fi a. E Bon Flo toujou bon zanmi Nikenji. E Nikenji li menm, menm si ke wè lap pale ak Bon Flo, son tèt chaje. Nikenji kwaze ak Bon Flo, e l te peye touye Bon Flo. Nou pral gade kòman sa ap ye. E ankò nou pral kontwole èske Bon Flo pral dekouvri Nikenson si l son movè zanmi. E ankò nap gade èske Nikenson pral kwaze avèk bandi a li te voye tire Bon Flo a paske l te peye l. Nou pral swiv pou nou wè kòman sa ap ye. E pa bliye abòne, pataje, like videyo yo pou nou kapab wè kisa malfektè sa pral fè avèk Neika, avèk bèl ti pitit fi sa. Mezanmi! Silvouplè, si w se yon nouvo zanmi sou chanèl Cash Boom nan, pa bliye abòne, gade videyo yo, peze ti klòch la, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout ti videyo n ap lage yo, tout ti bèl epizòd yo, like videyo yo, e pataje videyo yo pou nou kapab jwenn yon pakèt bèl bagay, paske sa pap koute nou yon goud si n pataje videyo sou WhatsApp pou nou ka ankouraje aktris aktè nou yo, pataje sou Facebook e n ap jwenn yon pakèt bèl videyo, pataje sou Messenger. E mwen di nou yon pakèt mèsi fanatik Cash Boom yo, ann ret branche, ann swiv pou nou wè kòman istwa Movèz Ami an ap dewoule, ret branche, mèsi mèsi, n ap eklate l. Boom!